Ok, cheri, m ap rele w pita. Pou kiyès ou t ap pale la? Kon wè m nan ou koupe apèl. Ki mòd manyè sa? Ou vini ou pa menm salye m menm? Ok, bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, Carola. Ou byen, Carola? Konsa menm? Pa gen cheri ankò? Ah, ou konn fè twòp jalouzi, cheri. Ki jalouzi sa, cheri? Ok, ann kite sa. Carola, kisa pou m fè pou m gen w pou kont mwen? M vle gen w pou kont mwen, kisa pou m fè? Ou vle gen m pou kò w, pa vre? Wi, m vle gen w pou kont mwen. Ok, m pa gen pwoblèm. M gen 3 kondisyon pou gen m pou kò w. Ki kondisyon yo ye? Premye kondisyon an, fòk ou ta sispann mache a pye. Dezyèm kondisyon an, fòk ou ka ban mwen 300 dola US pou m voye Ayiti chak mwa pou fanmi m. Twazyèm kondisyon an, fòk ou ta kite tout ti zorat ou gen sou tèt ou. Se 3 kondisyon sa yo pou m aksepte pou gen m pou kò w. Kisa w deside? Ou di pou m gen w pou kont mwen, fò m pa ta mache a pye ankò. Fò m ta ba w 300 dola US chak mwa. Pou m voye pou fanmi m Ayiti. E fò m ta kite tout ti fanm m gen sou katye a. Egzakteman. Enben cheri, nan ka sa, m prefere jere ti grenn plimen m. Oh!